Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke tout bagay byen pou nou. M kontan avèk nou yon lòt fwa, menm si m pa fè sa souvan, men se toujou yon plezi a chak fwa ke m la pou m pote yon videyo pou nou. Jodi a videyo an tou kout, so m ta renmen ke nou pa kraze tèt nou. Lè nou nan yon sitiyasyon byen presiz, se ke nou eseye mande èd avèk anpil moun ke moun yo pa arive vrèman reponn a demand nou. Nou eseye frape tout pòt. Defwa nou, moun nan nan sitiyasyon li te ka ede w, wè l pa ede w. Defwa moun nan, ou te ka kilpabilize moun nan, ou te ka di, entèl mechan. Men ban m di w ti pawòl, pou gen kèk benediksyon Bondye vle ba ou, gen kèk benediksyon Bondye sere pou ou, li pa vle met siyati pèsonn ladan l. Li vle pase avè w an gran ponyèt. Li vle pase avè w pou pèsonn pa vin bat lestomak yo, pou yo pa di se yo ki te fè, se yo ki te. Paske si se yon moun ki fè, paske si se yon moun ki ede w nan sitiyasyon sa a, moun nan pral bat lestomak li demen lè w reyisi. Demen lè tout bagay ap mache pou ou, li pral di se li. Li pral di si l pa te ede w, ou pa t ap fè sa. Li pral kòmsi ou pral santi w gen yon redevans anvè l. Men lè se Bondye ki pase avè w, lè ke sa k rive w lan pa ka gen eksplikasyon pou li, kòman l fè rive, kòman sa se fè. Lè Bondye gonfle ponyèt li, l pase avè w, se yon bagay ki ekstwòdinè. Pa gen moun ki ka mete siyati yo sou sa, pa gen moun ki ka di se yo ki te fè, se yo ki te di, se yo ki te dat. Lè w nan sitiyasyon ou santi w mande twòp moun, ou santi ou frape twòp pòt, gade non, fikse zye w sou Bondye. Sispann frape tout pòt, sispann mande èd, mande Bondye, di tout a Jezi. Di Bondye ke se li ki pou fè l. E lè sa w ap wè reyalizasyon rèv sa, w ap wè reyalizasyon bagay sa, w ap wè benediksyon ap twòp, w ap neye nan benediksyon paske. W ap wè benediksyon an twòp, w ap santi w ap neye nan benediksyon. Defwa nan chanalite nou, nou renmen mande èd, nou renmen frape pòt moun, nou renmen di nou gen kontak. Men lè nou make sure ke se kontak Bondye ke nou gen, lè nou di Jezi, nou pa gen pèsonn lòt ke ou menm. Lè sa n ap wè ke l ap fè de bagay ekstwòdinè nan lavi nou. Lè nou fikse zye nou sou li e sou li sèl, n ap wè vrèman benediksyon ap twòp pou nou. Pa gade adwat agoch, pa gade sou kouzen w ki disi, sou frè w ki dat, sou matant, tonton w, men gade sou Bondye. Fikse zye w sou li e w ap wè bagay l ap fè pou ekstwòdinè. Se te yon plezi pou m avèk nou. Mèsi anpil. M swete next time nou pote yon lòt videyo pou nou pi souvan. Mèsi. Bye bye. Mwen renmen nou anpil. Bondye renmen nou tou. Bye bye.